Byenveni nan chanèl la, non mwen se Magda Marcelin, se toujou yon plèzi pou m rantre lakay ou. Semèn sa nou pran okazyon nou pou nou fè 5 fanm ekstwòdinè oubyen eksepsyonèl, 5 fanm ki pa menm jan avèk tout lòt fanm yo. Nan moman sa nou pral li nan Matye, Matye, Matye 15, vèsè 21 jiska vèsè 28. Li trè kout. Se yon fanm mwen twouve ki vrèman eksepsyonèl, gen kontwòl de tèt li, e yon fanm ki renmen pitit li, e se yon fanm ki te bezwen yon mirak, e se yon fanm ki kwè nan Jezi te ka fè yon bagay pou li. Kwayans lan jwe yon gwo wòl nan jwenn benediksyon oubyen mirak ou. Lè nou li, nou pral li nan jan jan istwa a fèt, ok? Nou pral li ansanm, nou pral tande jan istwa a fèt. Yon fanm ki pa t Jwif kwè nan Jezi. Jezi kite kote l te ye a, l ale nan yon zòn a lavil Sidon. Moun peyi Kanaran, fanm ki t ap viv nan zòn nan, vin jwenn li, li pran rele, Mèt, pitit wa David la, pitye pou mwen! Pitye pou mwen! Pitit fi m lan gen yon move lespri sou li k ap fatige l anpil. Men Jezi pa okipe li menm. Disip yo pwoche bò kote l, yo di l konsa, Ale non, fè l ale, paske l ap mache dèyè nou, l ap plede rele nan zòrèy nou. Jezi reponn, Se sèlman pou moun ki pèdi nan ras Izrayèl la yo yo voye mwen. Men fanm lan vini, li lage kò l, li lage kò l nan pye Jezi. Li di konsa, Mèt, fè kichòy pou mwen non. Jezi reponn li, Se pa pou bon te pen pou m wete, sa pa bon pou m jete l bay chyen. Lè sa fanm lan di, Se vre wi, Mèt, men, chyen manje ti kal pen ki tonbe anba tab mèt li. Lè sa, Jezi di, Madanm, ou gen anpil. Tout bagay ap pase pou ou jan w vle l la. Menm lè a, pitit fi l la geri. Imajine w w al kote yon moun pou l pou l ede w avèk yon sitiyasyon ke w genyen, sitou si pitit ou malad. Madanm nan desann li ba nan dènye, li dakò yo konpare l avèk yon ti chyen, avèk yon ti chyen. Gen de fwa, m tèlman wè Jezi bon pou mwen, menm si Jezi te mache sou mwen, m t ap dakò. Men fanm nan te tèlman renmen pitit li, Jezi reponn li, li di konsa, li pa bon pou chyen, pou jete ti manje pou timoun nan, lage l atè bay chyen manje. Madanm nan, li konsidere, li di konsa, menm si m se ti chyen, menm si m se ti chyen, ou ka tab la, ti chyen an anba l ap pran ti kal manje mèt li a lage atè a pou l manje. Se konsa l te di. Li di konsa, menm ti chyen ka pran manje atè a pou yo manje. Enhen, se konsa l te di. Epi Jezi wè gwo deklarasyon l fè. Sa vle di fanm sa, li te vrèman entèlijan, paske l fè yon tèl gwo deklarasyon konsa, konfyans ou genyen an, konfyans ou genyen an, li fè ke ou, lafwa w genyen an, konfyans ou genyen an, li fè pitit ou a geri. Ou mèt ale jan w vle l la, se konsa l te ale, epi yo esplike nou ke pitit li a te geri. Dèfwa lè nou fanm, ebyen, gon nivo de, gon nivo de kontwòl, self control nou dwe genyen, paske l te ka fache, l te ka fache sou Jezi, e l t ap tou pèdi benediksyon l. Paske kolè tou, li pa bon, men nou wè fanm sa, li te gen anpil self control. Li te gen anpil sajès lakay li pou l te dakò pou yo konpare l konsa. E se la nou rete avèk twazyèm fanm nan Bib la. Ke Bondye beni w, ke Bondye pase avè w. N ap wè nan katriyèm fanm nan. Nou ap konte l backward, nou te fè 5, 4, 3, jodi a fè 3. Nou rete 2 ankò, pou ap tèmine. Epi pou nou ka espere ke w ap evalye l, w ap evalye tèt ou kòm yon fanm. Mwen se yon fanm ke si Jezi t ap pale avè mwen, m t ap konn kijan pou m konfòme tèt mwen. Èske m t ap konn kijan pou m konfòme tèt mwen? E se la nou rete. Ke Bondye beni w, ke Bondye pase avè w. N a wè nan yon lòt videyo ankò. Bondye beni w.